Guys, kòman nou ye? So, videyo m pote pou nou jodi a la se pye mango a. Wou! Mango sa, son mango pitit mwen lè l ap donnen, li pa kite anyen atè. So, ane pase li pa t donnen anpil, men ane isi a sanble ap bay yon bèl donn. M di fò m pote mango sa pou nou, e lakay tonton m. So, li fè tout bagay nèt nan Orlando, Sanford. So, M ap moutre nou, hey! Sa se mango a k ap fleri la. M moutre nou lè l fleri. M ap moutre nou lè mango a gen mango ladan l e lè y ap grennen l. Ha! Sa, m pa konnen kòman mango sa rele non. On ti mango ki vrèman dous, vrèman gou. Men m pa konnen egzakteman ki non l genyen. Ki non m ta ba li. M ap moutre nou, e pa sèlman mango non, nou konn nan moman sa la, nou nan moman fevriye, se moman fredi, depi novanm, desanm, tonton m toujou fè epis. Nou ka di m sa sa ye, sa se epis. So, ane isi a epis la te donnen ta, te plante ta, e l pa t fè anpil epis tou. Nou ka wè sa se epis, epis, yo rele l siv, siv. M ap moutre nou epis. Nou wè epis yo? Nou wè epis yo? Ayisyen yo p ap dòmi non, menm lè yo nan peyi etranje yo p ap dòmi. Lòt bagay m ap moutre nou ankò, kòman yo rele fèy la ankò tonton? Mustard green. So, li te plante pwa, pwa yo pa reyisi. Sa se ti pwa yo ki la. M ap moutre nou mustard green. So, se avè yo m fè legim, m toujou fè legim, depi w wè l plante yo. Lè l kase yo ban mwen la pou m fè legim. Nou wè lajè yo. M pa rantre pa anndan non, m pè raje, paske mwen m pè koulèv. Pa deyò m rete. Men yo, mustard green, nou wè lajè fèy yo. An m fè legim avè w. Lè m fè legim avè w la, si w konn se lalo. Lè m ba ou l, ou pa fouti di m si se pa lalo. E mwen t pou di w se pa lalo. Nou wè lajè yo atè a. Yo mustard green oubyen master green, m pa konnen. M pa ameriken, ayisyen m ye. Nou wè lajè yo atè a. Lòt bagay m ap moutre nou, sa se mango fransik. Mango fransik la la. Ane pase li pa t fè anpil non, te ka fè yon 3 grenn mango, men ane isi a, jan m wè l fleri a la, l ap fè anpil mango. Gen yon lòt pye mango fransik ankò m ap moutre nou ankò. Sa se yon dezyèm pye mango ki se mango fransik. Nou wè gen manyòk, gen pye sitwon. Sitwon an pa donnen ane isi a. 3 grenn m te wè nan sitwon an, men jiska mentnan m wè l gen yon grenn ladan l toujou. Se pa ti gwo sitwon non l donnen lè l ap donnen. Gen pye sitwon, nou wè manyòk pa bò isi. Menm lè l pa fouye manyòk yo vre. So, sa se jaden tonton m nan Sanford. Mango sa depi sou pye m ap manje l wi. Depi yon grenn mi. Tonton m gen mwen pou premye wè. Tonton m di bon, se mango w ap veye? Pousyè w gentan wè jis milye grenn mango sa ye a. Li toujou mi anlè avan. Pa anndan. Sa se papay, nou wè papay, nou wè kòman mango a rive jis atè. Hein? Jis atè l donn, li fleri, l fleri. Pou jan m t ap priye Bondye pou fredi pa t touye l, gon ane, li te fè yon ti friz tou piti ki pa t menm 30 minit, li te touye mango a. So ane isi a, fredi a gentan pral fini la, nou nan fevriye, depi mas antre la pa gen fredi ankò. Epi mango a fleri nan tout kò l, l ap bay yon bèl donn ane isi a. So sa se travay tonton mwen. Men militon tonton m konn fè, li gen yon lòt tè vid. Li pral al fè kay ladan l kounya. Men militon tonton m konn fè ladan l. Grenadya ankò nan lòt tè a m ap di nou an. So yo netwaye tè a kounya pou y al fè kay. Nou p ap wè militon ankò ni grenadya ankò ladan yo. Li konn fè militon, grenadya, tout bagay nèt. Nou wè mango a? Sa se mache m ap mache, m ap moutre nou tout kò mango a nèt an jeneral. Nou wè? Nou wè mango a? Waw! M just lonje men mwen. Lè mango a bon la, m lonje men m, m pran mango. Yeah! Sa e pye mango a. Men ti pye mango a. De ti pye mango. Men anlè, w a ouvri po w. Men ni. Men ni, e kay tonton m, tonton m ki rete la, pou kò l wi, li pa gen madanm. Tonton. Pou kò l li pa gen madanm. Ok, so, mwen moutre nou ti pye mango sa, m di nou m pa konn non l kòman l rele. Menm tonton m pa konn non l. Mango. Sa e fèy pwa kongo. Nou wè pwa kongo? Pye pwa kongo. Ay la machin tonton m, e lakay tonton m. Hey, mommy! Thank you! Hein? You talking about this? Yeah, Amazon. So when you check all love hair. Amazon? Yeah. Why you order me one? Okay. Only one. On moun ta fè m pale la, m te koupe videyo a. On moun fou. So, sa se mango fransik ankò. M te gentan montre nou yon lòt. Sa se yon dezyèm pye mango fransik. Pye mango fransik yo pa gwo non, yo pa t konn fleri anpil konsa. Ane isi a yo fleri, byen fleri. So, pwa kongo toujou. Si w bezwen fèy pwa kongo, ka tcheke m. Nou wè papay yo. Malgre pye papay la tonbe, men li toujou bay tout donn sa yo. Gen fatra wi, nou konnen. Se lakou gason. Plis ankò li fè pil jaden, ou pa ka pa jwenn fatra ladan yo. Sa se yon lòt pye mango ankò ki menm jan a sa devan an. M wè l pa fleri ane isi a, m pa konnen sa k pase. Li pa fleri. Sa se yon mango ankò. Mango sa yon gwo, gwo, gwo mango l donnen. M gen pou m montre nou lè mango yo donnen. M vin montre nou pye yo. M gen pou m montre nou lè mango yo donnen. Li bay yon gwo, gwo bout mango. Men dwa dous pa w lè l byen mi. Dèyè a m te montre nou lòt pye mango toujou, lòt bagay, a m pè. M pè dèyè a, m pè dèyè a m tounen. So, jan nou wè a, m pè dèyè a m retounen. So, m montre nou men pye mango pi rèd toujou. Nou kwè se yon jaden, sa e pye tamaren. Menm lè nou wè raje nou, nou gentan wè se jaden l fè nan lakou a, pye jaden. So, sa e pye tamaren. Lòt semèn nan m pral gen tamaren, si w bezwen fèy tamaren, tcheke m. Tcheke m. Ok guys, sa e pye mango toujou. Lòt kay pa lòt bò ankò, se pou tonton m ankò. Plis gen yon lòt ki pral fè ankò. Nou gen fèy maskreti dèyè a tou. Si w bezwen fèy maskreti, rele m. Kisa w bezwen ou p ap rele m la? Tout sa w bezwen. Bannann yo mouri. Si w bezwen fèy bannann ou pa bezwen rele m, bannann yo mouri. Ok guys, m la pou m tounen ansanm avèk nou. M la pou m tounen avè nou lè mango yo donnen, lè yo pral mi. M ap lage yon lòt videyo pou nou ankò pou nou wè mango yo. Sonje m di nou se Sanford, Florida, lakay tonton mwen ye la. Maten an la m pase kay tonton m jodi samdi an la. Epi m di konsa mesye gade jan mango a fleri, mango yo fleri. Ane isi a, fò m gonfle tèlman pou m manje mango paske mango yo ap donnen twòp. So, m swete pou nou abòne ak chanèl la. M ap montre nou lòt bagay toujou wi. Abòne ak chanèl la. Ban m yon like. Kòman, ban m yon like epi j'aime pou moun ki Ayiti yo, ka make j'aime, j'aime. So, abòne, subscribe, do everything pou mwen ba. N ap wè anpil bagay sou chanèl la. Bim! Se zanmi nou Clermaine. Hey guys, m pral al lakay mwen. So, moute guys, moute. M pral al lakay mwen. M ta bat pou m fè nou parèt la, m pa ka vire kamera devan, m ta parèt pou nou. Nou wè m guys? Kounye a m pral al lakay mwen, m pral kite lakay tonton m kounye a m al lakay mwen. So, m swete nou abòne ak chanèl la, jan m di nou an. Tèt la tou lèd, nou pa bezwen okipe de sa, no worry about it. So, we just granmaten, 9 è l ye la. M te pase kay tonton m pandan m sot nan store. So, wè timoun yo, nou tou sal. Kounye a la menm, yo t ap enjoy yo kot tonton m nan la kouri nan tè a la, lè yo lakay la, yo pa jwenn tè. So, anben kounye a nou pral al lakay, guys. Ok. Abòne, like, subscribe. N ap jwenn lòt videyo toujou. M moutre nou pye mango yo. So, lè yo donnen, m ap ba nou pa nou. Nan travay mwen, chak yo donnen, m toujou bay moun. Lè yo mi, m konn pote bay moun nan travay mwen. Pote bay moun. M gen moun nan travay m te ye. Desann, desann al pipi. M gen moun nan travay m te ye. So, malgre m kite travay la, m toujou ekri avè yo. Chak lè mango a rive, yo toujou ap ekri, mande m, kote mango pa m, kote mango pa m. Ok, guys. M ale, m ale, m ale, m ale, m ale.